mistake. Byenvini channel Papi Tech la. Jodi a nou vin avèk 5 peyi ki pi rich nan mond lan pou ou. Like video a si w renmen ide a e abòne avèk chanèl la si w poko fè sa. N ap vini aprè poz la. Nimewo 5, Wayòm Ini. Se plizyè peyi ki kole ansanm ki fè Wayòm Ini, Angletè, Ekòs, Peyi de Gal, Irland di Nò. Se plizyè peyi sa yo ki kole ansanm ki fè Wayòm Ini. Avèk yon PIB de 2940 milya de dola ameriken, senkyèm peyi nan mond lan ki pi rich. Nimewo 4, Almay. Se yon peyi ki sitiye an Ewop ki katriyèm peyi ki pi rich nan mond lan, avèk yon pakèt forè ladan l, se yon peyi ki gen yon pakèt rivyè ladan l tou. Avèk yon PIB ki egal a 4120 milya dola ameriken. Nimewo 3, Japon. Malgre se yon peyi ki gen yon to chomaj trè ba, se yon katriyèm peyi ki ekspòte plis bagay nan mond lan. E sa k fè se ki twazyèm peyi ki pi rich nan mond lan avèk yon PIB ki egal a 5170 milya de dola ameriken. Dezyèm peyi, Lachin. Avèk yon popilasyon de plis ke 1 milya de moun, Lachin se premye peyi ki gen plis moun nan mond lan et osi se peyi ki an dezyèm pozisyon ki pi rich nan mond lan. Avèk yon PIB ki egal a 14 mil milya de dola ameriken, Lachin an dezyèm pozisyon peyi ki pi rich nan mond lan. Nimewo 1, Etazini. Se yon peyi ki nan Amerik ki gen yon teknoloji ki trè avanse, ki domine tout kontinan nan mond lan. Avèk pwodui l yo ki se Google, Amazon, Facebook, etc. Avèk yon PIB ki te egal a 20 410 milya dola ameriken e se yon premye peyi ki pi rich nan mond lan. Mèsi dèske w rive nan fen videyo a, se te 5 peyi ki pi rich nan mond lan an tèm de PIB. Pataje videyo a. So, babay tout moun, n ap tande vwa m nan lòt videyo ankò sou menm chanèl la ki se Papi T.